Enfòmasyon, Louko Dezi. Enfòmasyon. Izo, bout Izo. Misye pa dakò pou 400 mawozo pase devan l. Misye ap prepare la yon kidnaping sou lanmè. Kòman yon kidnaping sou lanmè? Enben, e sou lak la yo te pran blan yo. Yo te pran blan ameriken yo. E wi. Kounye a, gwo ekip moun, moun a soulye, se sou lanmè yo pase. Yo pa pase atè a, Louko. Nèg Vilaj de Dye yo ap prepare yon bèl kidnaping sou lanmè a. Afè moun ap mouri ap vire tounen w ap prese sou ap pase atè, w ap pase sou lanmè, ap fè videyo, ap ouvè kò, bagay sa yo. Izo ap prepare yon kidnaping pou nou la. Sou lanmè. Kidnaping ap prepare sou lanmè. Jan mesye 400 mawozo yo te pran moun yo, blan yo sou lak la, sou yat la, enben Izo avèk twoup li ap prepare yon kidnaping sou lanmè a. Ok, bon. Vagabondaj la gen yon lè l kòmanse, gen yon lè l fini. Dayè, yo toujou di w sa. Lè l pi fè nwa. Tout chanson dire 3 mwa. Sa vle di sa n wè k la a, tout nèg ou wè k ap bat kò yo la a, yo gen yon bon maten pou pa tande ankò. Ou wè pase Dieudwilme, ou wè pase Grenn Sonnen, kote yo? Yo pa la ankò. Men, m ap di nou tou maten an la a, Louko t ap evoke yon bagay la ki ase enpòtan. Ces chefs de gang dans ce pays, yo pa pou kont yo. Yo te gen de gangstè avèk yo a kostim. E sa k fè m p ap dakò pou moun ap vin kanpe nan figi m pou ap vin di m o wi, m ap bay gang, gangstè pale. E gangstè ki ak kostim yo, nèg k ap vann zam yo, nèg k ap vann zam yo, trafik zam nan, se de gran òm wi k ap vann zam nan. Alò sa k rive, ou konn di, un problème identifié est à moitié résolu. Résolu. Si n pa t konnen yo, nou t ap di, ou te gen dwa di, ou ap tann la, si ou poko jwenn solisyon. Se ke Ou idantifye yo. Ou idantifye yo. M sonje komisyon CNDDR te di l klèman gen 11 fanmi. Ah, yo di misye genlè sou blòf. Ah, enben, bon, monchè, bagay sa, paske. Misye pa janm bay non yo. Non, paske, ekoute. Dorcéna, tande non, Esaïe k ap pale avè w. Si n idantifye, dayè gen yon polisye ki nan prizon kounye a, ki te konn nan kesyon bay enfòmasyon. Bon nèg ki te nan trafik zam, misye nan prizon. Wi, wi, ki te konn nan trafik zam, kòmsi, ki ap kole avèk de moun ki ap sekirize de moun o pli wo nivo de leta. Eben, yo konnen moun nan te konn nan vann zam, nou konnen li te konn nan trafik de minisyon. Nou kite l, nou pa fè l paske tou senpleman moun sa pwòch nou. Eben, nòmal wi pou n gen sa. Jodi an li pwòch ou, ou pa fè l anyen, demen yon lòt moun ap moute, l ap gen yon lòt ki pwòch li, donk k ap al vann zam, k ap kraze peyi an, li p ap fè l anyen, men peyi an li ap vin gangsterize kounye a. Antouka, e nou genyen 2 nèg la ki nan prizon Etazini Damerik pou trafik zam. Ok, 2 nèg ki enplike a fon nan kesyon trafik zam. Ameriken mete yo nan prizon. Gen youn ladann la, Christopher Steins, enben misye nan prizon. Ok, misye ap pije yon pèn la Ozetazini Damerik. Y ap gen pou pimpe misye isi, lè l fin pije pèn li. Dayè misye fè dil, gen anpil gwo nèg isi ki pral arete. Ok, Christopher Steins, misye radote, misye pale. Misye pale, misye denonse de moun. Dayè sa k fè yo redwi sou pèn yo t ap bay misye. M t ap renmen e trafik dam gen otan denpòtans ke trafik dwòg nan zye ameriken. Alò, sa w di a tèlman enpòtan. M t ap renmen l gen otan denpòtans ke trafik dwòg nan je ameriken. W ap wè jan yo rantre vin pran moun isit pou trafik dwòg. An m di rantre, vin pran entèl la, e lè yo gen tout enfòmasyon yo vle te vin pran. M ta renmen yo fè l menm jan tou pou trafik zam. Bon, antouka, e m panse ke gen anpil moun ki pral anba kòd la dans les jours à venir, mesdames, messieurs, e paske Christopher Steins, misye lave lè a, ok? Ou menm ki la, ou konnen w te enplike avèk Christopher Steins, ranje bounda w paske yo pral mache vin pran w. Y ap mache pran w paske sèt kesyon pou yon nèg konprann w ap vann zam pasi pala, yon seri de nèg nan sektè prive dèzafè la k ap pimpe zam isi. Dènyèman la, Ti Lapli achte yon douzèn galil. Misye achte demi douzèn negè. Kote l jwenn yo? Negè? Wi, negè. Demi douzèn negè ki nan men misye la. Misye achte, misye fè akizisyon de 18 zam. Yon douzèn. Yon douzèn galil. Yon douzèn galil. 6 negè. E zam sa nèg yo tande a. Pa gen anpil. Ay pèp la. E sak di a wi menn. E lè m di w m te kwaze a nèg sa yo nan Matisan 7. Ok, Ti Lapli achte tout zam sa pou On douzèn, on douzèn. Sa gen 2 semèn sa se on douzèn. On douzèn, on douzèn. Non, e teritwa l ap pran. On douzèn, misye gen pou l al fete fèt li e Royal Haitian. Se selon enfòmasyon m genyen. Misye gen pou l al fete fèt li dans les jours à venir, Royal Haitian. Paske misye teritwa l ap mache pran. Ok, donk misye achte on douzèn te Galil, misye achte 6 Neger. Ok, e pa bliye m te di nou, Dimitri Herard te retire nan kat la 3 Neger. Li mete yo nan biwo l, li retire yo nan kat la. Pandan ke se chèf USGPN li ye. Misye te pran, te retire nan biwo, nan men mesye kat yo, yon M50 ak yon M60. Ki te sipoze, ok, nan bakòp prezidan an. Yon semèn avan prezidan an mouri. Ayayay, Jovenel Moïse pa t pa mouri. Donk pèp ayisyen, nou nan ka. Nou nan ka. Ok? Nèg ap fè akizisyon zam paske nèg fè anpil kidnaping. Yo kounye a yo gen anpil lajan nan men yo. E kòm m wè nèg isi gen de bagay yo poko ka konprann paske èske n konnen ke o Brezil si aktyèlman y a un trafic aérien urbain au Brésil avec des hélicoptères k ap Siyone. K ap siyone, pa siyone, des hélicoptères k ap, k ap, k ap, k ap vire, k ap fè trafik o Brezil, se apati de mouvman kidnaping ke Brezil te konnen. Ah wi. Ah wi. Se apati de mouvman kidnaping ke Brezil te vin konnen. Epi kounye a, donk, les Brésiliens, bon, sa ki kapab, byen si, yo pa nan mache atè ankò. Ou wè? Non, yo pa nan mache atè ankò. M panse se elikoptè lapolis, wi. Non, non, monchè, non, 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 non. Non, se menm jan avèk la République Dominicaine. République Dominicaine, kòmsi. Lè yo kite atè a. Wi, République Dominicaine gen de nèg ki pa mache avèk nan vwati. Olye yo pase atè a, yo pase anlè. Non sèlman gen de kay, gen de building ki tou gen yon elipò. Elipò anlè a. Ok, anlè a. Epi yo sèlman pran elikoptè a, epi yo desann, epi yo pran asansè. Ok, yo pran asansè, epi y al fè sa y al fè nan reyinyon. Li te gen non 12 fanmi yo, m ta renmen konnen yo, ou konprann? Non, misye gen ale. Ok, epi answit yo retounen kote yo prale a. Donk se le kidnaping. Mentnan si fenomèn kidnaping nan, li kontinye nan peyi a, li pa kanpe, pa etone w pou wè ke jodi a gen de nèg ki kòmanse ap reflechi konsa. Yo lage nou atè, yo lage nou atè nou menm. Pou yo pa nan pase atè. Non men koute, gen de nèg la ki fè l, bon pa gen anpil kanmenm, gen de fanmi jodi a ki gen, ki pran elikoptè, epi ki gen plaj, epi ki al nan plaj yo donk chak wikenn, epi ki retounen, donk yo pa pase pa lawout, yo pa pase pa wout 9, e kabarè, bagay, non, yo pa nan bagay konsa. Gen de nèg tou. Dòsena, lòm 11 fanmi. Byen si, gen de fanmi tou kòmsi ki gen elikoptè yo, ki jodi a ap fonksyone nan peyi a. Men, si fenomèn kidnapin nan kontinye nan peyi a, pa etone pou nou wè ke gon mouvman konsa, gon biznis konsa ki vin devlope donk nan peyi a. E sa fè m toujou di ke kèlke pa kote gon byen gon mal, se menm jan nan relasyon Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn nan, gon byen gon mal, gen moun ki petèt pa wè byen an, m pral di nou byen petèt toutalè, n ap fè yon pale avèk Jean Rebel Dorcéna de CNDDH, CNDDR. Donk, mesye Dorcéna kòman nou ye, komisè? Kòman w ye Louko? M salye w, m salye Pierre Martin Tatout, m salye Josue, m salye Esaïe, m salye mete an onn nou. Eben, nou gen kèk tan la nou pa tande w, sa k pase CNDDR, sa n ap fè, sa n ap regle? E byen ke m wè ke Babekyou e pa janm ezite donk fè dè flèch sou nou, e sitou sou komisè Lalane. Sa n ap regle semèn sa a? E nou toujou la, e n ap gade bagay yo, n ap, n ap, nou pa bezwen chak sa n fè pou n ap parèt nan laprès pou n di l. E kite m di nou, paske m p ap rete anpil, paske se sou yon kesyon nou poze la, e sa k fè mwen, gen anpil moun ki ap rele m sou sa. Trè byen. E Kesyon nou poze a se yon kesyon ki reyèl. Men gen enstitisyon ki la pou sa. Enstitisyon yo, èske se enfòmasyon yo pa genyen? Fò n ta al ladan yo pou n ta al mande yo. Avan n akize ni CNDDR ni nou menm ki travay sou dosye a, se pa t yon lajan sèvis de ransèyman peyi a nou te gen nan men nou. Se apati de moun ki gen bòn volonte ki ta renmen sa chanje menm jan avè w, menm jan avèk yon lòt. ki ban nou dè enfòmasyon pètinan e nou reverifye yo, nou verifye yo. Men gen enstitisyon ki plase pou sa nan peyi a, petèt yo kapab fè verifikasyon pi byen pase nou, paske yo gen plis mwayen, plis ekonomik pase nou. Men nou menm, nou chèche konnen, m ap redi w sa Louko, kèlkeswa moun k ap tande radyo a, mesye a zam yo se youn nan pwoblèm yo, men se pa yo menm ki toutafè pwoblèm. E toutotan nou pa al nan sous la, osnon nan tèt dlo a, pou nou konnen kòman bagay sa a fèt, n ap bat dlo anba, sal dlo a, fè tout bagay, men sous la ap toujou bay li. Jounen jodi a, Babekyou tonbe, yon lòt tonbe demen maten, yon lòt bal, bal babekyou, nenpòt ta ap vini ankò. Se yon sinyal klè. Wi, men an atandan, an atandan, n ta pran souf, wi. Enben, enstitisyon peyi yo, wi, m dakò. Enstitisyon peyi yo dwe fò. Louko, Louko, wi, chèf la. Ban m di w. Enstitisyon peyi a dwe fò. Enstitisyon ki pou fò nan yon peyi, pou bay yon sinyal, li rele lajistis. Se lajistis la k pou bay leton sou tout moun, kèlkeswa sou mwen, sou nenpòt moun. Jounen jodi a, pa gen moun ki pi fò ke lajistis. Toutotan se konsa, chak moun. Louko, ou pa konnen tout moun ki debyen nan peyi a. Depi yo manyen yon dosye, menm si dosye a te bon, nèg al sou rezo osnon nèg al sou laprès, epi li detwi moun nan, epoutan moun nan yon moun serye. Egzakteman. Se trè enpòtan. Paske nou pa ka lage yon non tou. Petèt yon moun gen dwa rayi yon moun epi l ban nou yon enfòmasyon sou yon moun, wi. Men si enstitisyon fò yo, sa k rele lajistis, sèvis de ransèyman peyi a mennen bon ankèt li, li jwenn sa, fò l fò l aji. Kounye a l aji sou mesye k ap bay pwoblèm yo, k ap teworize moun, men avèk enstitisyon nou yo ki trè fò, ki ale sous la, li koupe sous minisyon an, pa menm sous zam nan, li mèt kite zam nan. Depi l koupe sous minisyon an, m ba w garanti pwoblèm nan ap rezoud. Nou pa menm bezwen blan, nou pa bezwen nèg, nou pa bezwen mawon. Se ensi, paske moun nan konsyamman, Louko, konsyamman, nou tout, tout moun k ap tande. Gon bagay konsyans, depi konsyans ou ap kale w, ou pa janm anpè. 11 fanmi an tou. Don Sena, 11 fanmi an, èske w te pataje lis 11 fanmi sa a Léon Charles, ansyen direktè jeneral lapolis la, minis Rockfeller Vincent, minis enteryè, ansyen minis enteryè, mesye Bernadel. Men prezidan egalman, se prezidan. Èske w te pataje enfòmasyon sa yo ke w te genyen an avèk moun sa yo? Ansyen premye minis Jouthe. Ezayi. Wi. Ezayi. Ezayi. Pou la verite e pou listwa. Ezayi, Ezayi, ban m di w. M konnen w ase byen e m konn Louko tou. M ka di Gary, m ka di Guerrier, m ka di plizyè jounalis nan peyi a. Mesye, nou konnen anpil bagay ki fèt. Nou gen dwa pa pran responsabilite nou bezwen se yon ofisyèl ki pou di l. Louko. Wi, ou mèt pale wi. E, ou wè w site non yon moun, Ezayi. E, gen yon sèl moun nan peyi a k pran responsabilite l, ki te di sa klè, se minis jistis la, Lucmane Delille, ki te di sa klè. E si Lucmane te genyen l, poukisa lòt moun yo pa genyen l? Èske Lucmane te renmen? Èske Lucmane CNDDR te renmen? Èske se li menm ki te la? Al mande tout moun ki pase yo. Yo la, yo pa mouri, yo vivan. M p ap di anyen plis paske m pa pòt pawòl pèsonn. Mèsi anpil. Ou pa gen dwa pale konsa, si w ap fè yon aksyon, annik fè l, e pa vre. Fidel Castro te konn pran 2, 3 zèdtan, jiska 4 èdtan pou l pale a pèp la. Paske, son, fò souvan, moun ki oprime yo, moun ki nan mizè yo, fòk gon moun k ap pale avè yo pou yo, pou yo konprann e ke sa k ap pase la. Paske mwen menm, Jimmy Cherizier Barbecue, m pa posede e radyo. M pa posede televizyon. M pa ka peye jounalis pou fè lòbi pou mwen. M pa ka peye jounal entènasyonal pou fè gwo lòbi pou mwen. Sa vle di kisa? Sèl ti chans m genyen, se rezo sosyo yo ki ban m opòtinite tankou m ap fè videyo sa, e ke pou m pale avèk pèp la, pou m fè pèp la konprann esans goumen sa jodi a. Mesye, ban m poze nou yon ti kesyon, paske menm kesyon sa m ta renmen poze nou. Sa federe vle di? Federe. Tankou lè n ap pale de federasyon de gang. Sa federe vle di? Sa mete tèt ansanm vle di? Depi kilè federe te yon move bagay? Depi kilè met tèt ansanm se yon move bagay? Okontrè, mwen panse se yon bagay nou te sipoze ap preche nan sosyete a. Pou moun met tèt yo ansanm. M panse se yon bagay nou te sipoze ap ankouraje. Pou moun federe, pou moun kontinye federe, pou moun kontinye met tèt yo ansanm. M fè videyo sa, m ap pale nan videyo a tou real, m ap pale klè avèk nou mesye. Federasyon n ap pale a, gang n ap di k federe yo. Sa depan nan ki objektif e ke yo te federe oubyen yo te met tèt yo ansanm li ta pou move bagay. Paske m kwè federe se mete tèt ansanm, se òganize ansanm, m kwè e sa l vle di. Ok. Jodi a.